abòne, aktive klòch notifikasyon an pou toujou jwenn. Bonjou, bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Nou di yon gwo mèsi e dèske ou chwazi fè sa avèk nou. Nou kwè ou pap regrèt. Silvouplè, abòne, pataje, like e nou pral gen pou nou wè anpil bagay sou chanèl sa. Kote nou pral pale, kote nou pral debat. Ann kore jèn yo, nap tounen pou yon ti moman. Ok mèsi ou menm ki abòne ak chanèl sa nou kwè ou pap regrèt peze ti klòch notifikasyon an wap wèl pouse 2 ti zòrèy lè sa tout videyo nou mete wap kapab jwenn li like epi e share nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, Twitter, nap di w gwo mèsi pou travay sa w deja ede nou fè a. Nòmalman jodi a nou vini pou nou pale de dyaspora, dyaspora yo kap viv. Fè la diferans ant yon dyaspora gran nèg kap byen pase, met sa nan tèt ou e kisa sa ka pote kòm konsekans pou nou menm k ap viv sitou ann Ayiti lè nou gen yon dyaspora ki lotbò. Mezanmi dyaspora lè yo sòti sitou ti mesye k ap viv Chili, Brezil yo, mezanmi bagay yo se sakrifis yo ye, sakrifis. Lè w wè moun nan voye fè poze yon vye grenn blòk, ou pa konn ki mezi nyaj o nyaj li pran pou l kapab fè ti kòb sa. Ou pa konn ki lè l leve, ki mezi glas frèt, ki mezi devan devan frijidè l ap travay pou l ka fè ti kòb sa. Ebyen nòmalman e pa tout dyaspora ou wè ki rive demen si Dye ve ki vini, sitou gen moun k ap viv Ozetazini, men ou pa konn bil yo, ou pa konn, defwa moun nan konnen w alèz, defwa moun nan ka leve nan peyi, ou kouche, se vre lakay pa bon, pa gen travay, gen anpil jèn ki anvi travay, men pa bliye lè w nan peyi lòt bò ou gen obligasyon. Moun nan nan pozisyon lè l dyaspora ki vrèman di wi frè m. Dèfwa moun nan santi l ta vin pran poz nan peyi l frè m, ta vin poze l nan peyi l. Ebyen patizan pa m, lakoz peyi nou pa gen stabilite politik ladan l, eskize si nou wè m rantre nan politik paske m pa fè jan de bagay sa yo, li sètoblije pa ka vini. Li gen bil, li gen obligasyon pou l travay toutan san poze. Epi li gen pou l obligasyon pou l kapab travay pou l voye chache sa k dèyè. Poukisa lakay pa bon? Dèfwa moun nan ka konnen E moun nan gen moun lòt bò, moun nan chwazi fè l di mal, konprann? Menm kidnape l pa egzanp, eskize si m rantre nan pati sa yo. Gen moun vrèman vre k ap woule bèl machin, k ap byen viv dèyè ki bliye, ki bliye lakay. Men pa okipe w frè m, gen moun frè m, li gen obligasyon pou l leve pou l travay pou l al peye bil. Ou menm ki Ayiti, lè ou wè ou Ayiti, li voye yon 1000 dola ba ou, pa kouri pran l lage nan tenis, ou menm ki s on jèn. Sa w fè w pa chache yon travay avèk li pito menn. Travay avèk li pito, ou menm ki fi, chache yon bagay pou fè. Pa pran pòz li, ok ou ta renmen dat ou ta wè, depi w piti, depi w gen yon teknik biznisman lakay ou, ata ou vin gran, kòmsi menm lè w vin gen milyon w ap E pa gen sa k ka fè w rive nan lemond lan. E kwakèl atis ou wè k ap mennen, k ap woule machin dènye modèl la, yo fè pati biznis lan. Kòmsi pa gen moun prezidan Dèzetazini fè biznis. Ou konprann? Fò w fè biznis, fò w travay avèk tèt ou. Tout sa w ap fè, konsyan ke w ap jwenn echèk ladan l. Ou konprann? Si w pè echèk, ou p ap janm rive baz. Ou wè sa w ap fè a? Fò w pèdi ladan l. Apre sa pou w tounen. Ou wè, si w pa gen kouraj pou w pèdi, pou w repran ankò, pou w avanse. Wè nòmalman, ou menm ki chwazi ban m like sa, ou chwazi abòne ak chanèl la. Mwen fè anpil tan m ap poste videyo, men mwen kontinye paske sa m ap di yo, yon jou petèt li ka fè le tou di mond paske se gwo bagay yo ye. Rete branche sou chanèl sa kòmsi w ap jwenn plizyè tip de videyo paske nou gen plizyè tip de videyo nou pale sou li. E ak. Abòne avèk nou pou ou kapab jwenn videyo pa w la. Ou wè, toujou travay. Ou wè, atis sa petèt k ap mennen jodi a, li travay pou sa. Ou wè l ap mete bagay chè nan pye l, li travay pou sa. Kòmsi li pèsevere, li chwazi yon fason pou l atire pèp la sou li. Byenke ou ka pa chwazi se atis la w ye, men ou ka se yon moun k ap bay konsèy ki bon demen si Dye ve, etanke se yon jèn. Dèfwa, moun nan ka parèt limaj li. Kòmsi ou ka pa tande l, ou ka di sa moun nan ap di a pa nòmal. Ebyen, se tout sa a ou sipoze konnen. Lè moun nan bat pou yon moun ba w yon sèl fra, epi lè moun nan parèt sa e ba w la pou di entèl, men sa w te ban m lan, men sa l fè, moun sa ap di, a entèl. Monchè, Ti Malis panse, Ti Malis panse, gade, gade, gade kijan Ti Malis travay. Li vin ye jodi ak sa m te bay la. Ebyen l ap gen danvi pou l ba ou oubyen prete w pou ogmante sa w ap fè a. E nòmalman, nou di e pa, n ap vini avèk dyaspora ki rich yo, nou vini avèk ti videyo sa pou dyaspora k ap redi yo. Dèfwa, moun nan konn santi ta va. Mesye, pou le moman, pou moman kowona. E pa de echèk nèg yo pa pran non. Moun yo kè yo se, gade m, se koupe kè yo ap koupe pou wè si yo ta vin nan peyi yo patizan pa m. Yo pa ka. E pi gwo frap dyaspora yo pran.